wè yon nèg a yon chapo pay dèyè yon moto ki sanble a Moïse. Yon aksyonè li ye, li moute kamyonèt, li moute ti bis, li moute moto. Depi l pral leve yon lajan, moun ki avè li ba l, ou konnen l pran moto oubyen l pran kamyonèt. Li kite w nan machin nan. Li met yon vye kepi nan tèt li, li kraze bagay la. Epi, m gade m wè Kinam. Se annapre, mwen pral tande nan bouch lòt moun ke Bidio te bay 600 000 dola pou Michel Martelly nan epòk Moïse pa t aksepte pran 300 000 dola. Se annapre tou, se paske m te konn akonpanye Moïse ki fè m te konn viv li te konn rankontre avèk Sophia Martelly. Tout lè. Bidio te bay senatè a 600 600 000 dola, lè l pa t pran 300 000 la. Vèt Wi. Nan non prezidan Martelly. Pou Michel Martelly. Pou. Li pran l. Aprè li fè plizyè rankont avèk Sophia. Ou pral etone lè m di w Moïse Jean Charles se youn nan kandida Michel Joseph Martelly. Sa w di nou la a? Moïse Jean Charles se youn nan abolotcho pwofesyonèl. Kòman sa? E ki fè li pi pwòp pase Ti Youri avèk Pa enmède m. Kote ke nèg sa yo, yo fè abolotcho a yon fason pou moun kapab fè yo konfyans, pou moun kapab toujou rete kwè se moun ki prè pou defann peyi a. Mwen te. Shelson, Shelson, Shelson. Mwen te sekirite Moïse Jean Charles. Shelson. Wi, sa pa bon, Moïse Jean Charles se afè pa Michel Martelly. Moïse Jean Charles plis ke boul grenn Michel Martelly. Tout lè Moïse Jean Charles t ap bloke lari a. Donk, se te yon fason kote ke lentènasyonal te konn. E fò n raple moun yo, Shelson Sanon se chèf sekirite, ansyen chèf sekirite senatè a k ap pale la, kidonk ou gen bagay nan men w ap pale. E ansyen kowòdonatè depatmantal Sidès Platfòm Pitit Desalin k ap pale. Donk, lè nou te wè Moïse Jean Charles te nan lari an, Michel Martelly te rive yon kote, li te sitèlman fè entènasyonal la ki te mete l prezidan pè, yo te kòmanse fè presyon sou Michel Martelly. Voup! Bon. Wi! Li rankontre a Sofia. An, li pa t rankontre Martelly, men li rankontre avèk Sofia. E nou konnen mwen sot pase 10 an prizon, gon pakèt dat ki echape m. Non, men m ap di nou. Epòk la, m bezwen konprann èske se nan moman avan ke li leve kont Michel Martelly ke li te rankontre. Ay, dosye paspò ameriken an. Okòmansman, okòmansman, Michel Martelly te voye yon kòb bay senatè yo. Chak nèg te jwenn 200 000 dola ameriken. Chak nèg. 30 senatè, wi. Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, Moïse, Moïse, Chak nèg te jwenn 200 000 dola ameriken. 200 000 dola ameriken. Moïse Jean Charles jwenn 300 000 dola. Li di non. Li p ap vann, li p ap vann. Li di non, li p ap vann manda pèp la ba li a. Non, yo ba Moïse Jean Charles 300 li menm. 300 000 dola. Li di non. Li p ap vann manda popilasyon an ba li a. Li pran radyo. Gon senatè ki, gon senatè ki rele l, ki di senatè, ou pa ka fè sa. Nou se de kològ, nou se de kòlèg. Gen de bagay ki pase. Tout sa w ap di a, verite w ap pale la. Si m pa verite, si m pa verite, se pa dèyè yon mikwo, se pa dèyè yon telefòn ke m kache pou m. Ou pa ka vin nan mikwo verite pou vin bay manti sou moun. Donk, si tout fwa ke m fè manti, ke senatè a rele m tribinal, ke l pa atake mikwo verite. Ke l rele m tribinal, m p ap mawon. M prale. Ann ale pou senatè w di a. Senatè Moïse Jean Charles di non, li p ap, 200 000 lan twò piti li pa di l twò piti, li di l p ap trayi manda popilasyon an ba li a. Li p ap trayi pèp nò a ki te vote l, ki te fè l senatè. Li rankontre ansanm avèk yon senatè. Plaza, Plaza, Garden Plaza. Garden Plaza. Garden Plaza, senatè, senatè Dyesel Sodo, Dyesel Simon Dera, te la. Li wè Dera, li te di Dera, li di Dera l p ap pran kòb la. Li di Chatson kase tounen. Vire, Dera la, m p ap pale devan Dera. Bagay ou klè, ou te la avèk de nawè ou. Li di l p ap pale devan Dera. Lè sa nou te nan DID. Wi, m vire tounen. Se ou ki t ap kondwi? Wi, mwen ki t ap kondwi misye. M desann. M ap kon, mwen ki t ap kondwi e mwen ki te bra ame l tou. An menm tan. Epi, nou vire. N al fè yon ti tan, nan lokal konba, Richeries. Se te la nèg inite yo. Men koze. Nou fè yon ti tan la. Ou wè lè sa? Bon, si m ta montre nou foto eta m te ye. Lè m te bò kot Moyiz. Chak fwa m pral baye l kouri baye anvan, wi. Jis pou l pa achte yon dlo ban mwen. Se youn nan nèg ki kache tout milyon l genyen depi ou di w raze l raze anvan. Kijan istwa a fini? Wi, li di l pa pale devan Dera. 200 000 lan. Nou desann nan, n ale nan Richeries. N al nan Richeries, nan lokal konba, se te la ki te espas verite, inite alepòk. Te gen ansyen senatè Anakasis, te genyen Don Kato te konn al ranpe la tou, ki potko chèf alepòk. Ranpe l t ap ranpe? Wi, al ranpe, yo pa t menm bay. Jerry Tardieu te konn reyini la. Nèg Inite yo. Tout nèg te konn Lambert e te konn reyini la. Twa fèy, twa rasin. Twa fèy, twa rasin, Lespwa, e te menm te. Viktwa se pou pèp la. Epi mwen gade, m gade m wè e gon dam ki vin kot senatè a anndan. Senatè a proup, li di m Shelson, ann moute. Nou rankontre avèk yon milat ke m pa konn non milat la. Men m gentan wè se yon milat paske li pale kreyòl. Moïse di m, Shelson, n ap desann. Kounya, nou desann, nou desann nan palman, nou fè yon ti tan, nou bwè yon ti kafe. Milat la finalman. Li pale avèk Moïse, yo fè yon ti pale, epi li di m, Shelson, ann desann. Men ou konnen, nèg sa yo, anpil fwa yo konn pa vle reponn apèl. Se moun ki avè yo ki kenbe telefòn yo. Telefòn Moïse Jean Charles alepòk, se te 37 01 70 48. Bon, li pa sèvi ap nimewo sa ankò. Non, kounye a l pa genyen ankò, se yon lòt 47 kouman, 47 67. Non, pa lage, pa pale. Telefòn nan te nan men w. Li ban m kenbe telefòn nan. Kounye a mwen menm jis pou mwen di l, moun ki enpòtan. Depi apèl la pa moute a non, pa pran l. Depi l monte a non, reponn pou m di l entèl te rele l. Se konsa l te fèt. Epi, se gade m gade m wè ansyen senatè Anakasis ki te di men malèt pa m nan atè a m poko wè anyen ladan l non. Li di m wè tout moun ap leve lajan, men malèt pa m nan atè m wè apèl senatè Anakasis. M pa pran l. M fè senatè a sin, m di a, m wè senatè Anakasis rele w wi. Li di m m pap ka rete. M pap ka rete. Li ploup! Li di m kinam. Alepòk potko gen 2 kinam. Pa t gen afè 1 2. Se te kinam. Chip! Bò komisarya 65 pyè. Nou plonje n monte. Petyonvil dwat. Nou, mwen gade m wè yon moun ki vire a yon ti malèt k ap pouse ti malèt la devan l. Men Moyiz, yo genlè pa pale, li pa pale pawòl lajan nan telefòn ditou ak moun. Se yon nèg ki trè trè pridan. Li trè pwofesyonèl. Li pa pale kòb, bay kòb. Wi, m gade m wè gen yon dam ki t ap pouse ti malèt la ki fè yon sin. Li di m Shelson, ann ale. Li fè m al depoze l Dèlma 41, zòn Natcom. Kay yon nèg ki rele Gérald Abel. Gérald Abel sa a, se te nèg ki te konn bay moun kòb pou Moïse Jean Charles. Depi l ap bay yon kòb, se Gérald Abel li voye pran kòb. Abel. Gérald Abel. Se youn nan moun ki te responsab. Misye te jere zafè finans, ekonomi Moïse Jean Charles. Se sa l te jere. Se te jesyon misye te jere. Jere lajan l. Jere lajan l. Tout moun Moïse ap bay yon kòb, li di w, kouman, yon 34 03, kouman m pa sonje. Bay. Epi, li fè m depoze l la. Li di m mèt moute. Lè a m rete Petyonvil, m moute Petyonvil. M gade m wè yon nèg a yon chapo pay dèyè yon moto ki sanble a Moïse. Yon aksyonè li ye, li moute kamyonèt, li moute ti bis, li moute moto. Depi l pral leve yon lajan, moun ki avè li ba l, ou konnen l pran moto oubyen l pran kamyonèt. Li kite w nan machin nan. Li met yon vye kepi nan tèt li, li kraze ba l. Epi, m gade m wè kinam. Se annapre, mwen pral tande nan bouch lòt moun ke Bidio te bay 600 000 dola pou Michel Martelly nan epòk Moïse pa t aksepte pran 300 000 dola. Se annapre tou, se paske m te konn akonpanye Moïse ki fè m te konn viv li te konn rankontre avèk Sophia Martelly. Tout lè. Bidio te bay senatè a 600 600 000 dola, lè l pa t pran 300 000 la. Vèt Wi. nan non prezidan Martelly. Pou Michel Martelly. Pou. Li pran l. Aprè li fè plizyè rankont avèk Sofia. M ap di w sa tou, mwen menm, si nou ka wè mwen ta genyen kontak lansyèn premyè dam, lansyen prezidan Michel Martelly, se paske m te pwòch Moïse. Donk, Moïse Jean Charles ou di maten an se jwè Martelly? Moïse Jean Charles Moïse Jean Charles t ap jwe yon jwèt. Se te tout sa m te t ap fèt yo la. Li jwe jwèt la anfas Michel Martelly pou Michel Martelly. Se peyi w ap kraze la maten an wi. Li jwe jwèt la anfas lansyen prezidan Jovenel Moïse, son kouzen, ke l te di e pa fanmi l, men mwen pwòch li l konnen, ansyen konsiltan l. Ok? E ansyen prezidan Jovenel Moïse tou, se youn nan nèg ki te mande libere m. Youn nan nèg ki te mande libere w. Se li ki te ban m kontak PM Jouthe. Prezidan Jovenel. Pou fè demach pou mwen. Ya. Donk, sa k fè m konn prezidan Jovenel tou, ki potko prezidan, se te paske m te bò Moïse. Se youn nan politisyen ki pi abolotcho pwofesyonèl, ki pi odasye ke nou konnen. Moïse Jean Charles, wi. Wi, si nou pa pridan avè l, Ayiti ap rete nan sa l ye a, wi. Men ni, men misye, men misye nan ekran an. Se youn nan nèg, si nou pa pridan ansanm avèk li, peyi ap kraze. A chak fwa ke gon mouvman ki pral fèt, Moïse kreye yon mwayen l kraze l. Humm. Sa w vle di la? Li gentan anonse 25 li pral li pral fè mouvman an wi. Moïse Jean Charles pa vle dòmi deyò. Ok. Moïse Jean Charles pa vle dòmi deyò. Moïse Jean Charles Moïse Jean Charles wè ke Ariel pral tonbe. Kòman? Grenn fason pou l sipòte Ariel se kase fe mouvman. Ann pran egzanp. Si nou gen. Gerson Sanon! Moïse Jean Charles. Non, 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 sa vle di la, mouvman senatè a anonse la, se Ariel Henry ou di li wè ki pral tonbe avèk sa Guy Philippe ap fè atè a la, l ap gade kijan l ka sove Ariel. Se fe mobilizasyon an l vle kase. Shelson. Si moun k ap revandike yo ta pral reyini 1 milyon moun, li pral kase l pou l pran 700 mil al nan do l, pou l al yon lòt kote fè yon ti bagay, pou l bagay, 300 mil pral reprezante yon menas pou Ariel. Se konsa l abitye fè l ni sou Jovenel. Se dyòb sal sa l fè. Èske nou konnen, nan minit ke m ap pale avèk nou la, Ministè nan e anplwaye nan ministè enteryè pa ka touche. Chak vandredi, Moïse Jean Charles resevwa yon anvlòp joun. Men koze. Se youn nan pi. Non, lè w di resevwa yon anvlòp joun, lajan, se chak vandredi resevwa lajan. Èske ou gen done pou sa w ap di a la? Èske ou gen prèv? Bay sa w ap di a. Gwo bagay w ap pale la maten an la. Lè yon nèg fè. Chak vandredi, Moïse resevwa yon anvlòp joun de ministè enteryè. Bon, mesye. Ki koze w ap pale maten an la? Shelson Sanon? Se la nou ye, nou wè ki eta m te soti nan prizon, nou wè kòman m fre, kòman m bèl, sa vle di libète enpòtan anpil, m konn gou libète. M renmen libète m. Si Moïse Jean Charles pa yon vòlè, l pa yon kowonpi, l pa yon koriptè, l pa yon, li pa yon asasen, li pa yon kriminèl, li pa yon nèg ki ènmi peyi a ke l rele m tribinal. M avili l. Ou asime tout sa w ap di la yo. Si Moïse Jean Charles estime m fè manti sou li, ke se pa mouvman sa l bezwen kraze, menm jan avèk Pierre Se mouvman Guy Philippe la l bezwen kraze la, sòti l fè la pou anonse mobilizasyon an. Bon, mwen m pa vle repete mouvman Guy Philippe. Mouvman Ayiti. Se yon peyi ke n genyen ki an difikilte. Se yon peyi ke n genyen, se yon kay nou genyen y ap k ap boule. Guy Philippe chwazi Di monchè map batay poum etèn dife a ann etèn dife a nenpòt pwoblèm yon moun ta genyen avèk Guy Philippe nenpòt pwoblèm yon moun ta genyen avèk Shelson Sanon anbrase dosye sa depi dat sa Moïse Jean Charles fè silans lap benyen nan pisin avèk ti milat li dil pa vle wè lap manje nan gwo restoran k genyen lap met yon seri de chemiz si pèp la pat bal manda l patap kapab mete. Kou li wè gon mouvman, gon mouvman ki te gentan lanse. Le 25, depatman Lwès te gentan ta pral fèmen. E efektivman, o depa, senatè a te klèman rele. Le 25! Dilè pa lidè, te gentan kont bagay la. Li te di, gen yon diferans antre lidè e dilè. M ap fè ti rapèl sa pou oditè ak oditris Radyo Tele Eklè, espesyalman Mikwo Verite. Mikwo Verite. Mwen se te premye moun ki te anonse nan maten deba isi an, Guy Philippe t ap libere 7 septanm nan premye entèvyou m te bay la. Se vre, se vre ou te di sa. Se pa san rezon. Ou te gen enfòmasyon nan men ou. Mwen avèk Guy, nou pale nan enterè peyi a. Pandan w nan prizon an, pandan Guy nan prizon an, nou toujou pale. Guy, mwen nan prizon, Guy nan prizon, n ap pale. Mwen libere, Guy nan prizon, n ap pale. Mwen libere, Guy nan imigrasyon, n ap pale. Sa vle di, mwen te toujou bezwen yon sòlda, yon konbatan parèy mwen. Nou te gentan tann nou gon bagay nou pral fè la, ki prè pou fè tèt li pase pou yon kamikaz pozitif pou retire peyi a nan sa l ye a.